Mwen, m vin jwenn 12 la nan men. Kounya m di, m pa renmen bagay sa pou ou non. 12 la pran mwen, m pa renmen l pou ou non. Wè, m pa renmen bagay sa pou ou. Depi kilè ou avèk misye? Konbyen ane ou gen avè l? Mwen menm? Tout kesyon m poze w, se ou m poze w. Ou pa bezwen di m ou menm ankò. Konbyen ane? Mwen gen yon mwa avè l. Yon mwa? Konbyen tan ou genyen ak misye? Konbyen tan m bo? Mwen pral gen yon mwa. E m pa gen anpil tan avè l. Paske lekòl, lekòl. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yon mwa. Konbyen tan ou panse misye genyen depi li avèk zam nan? Konbyen tan? Se avan la mwen, li sot li te andeyò, li vini andeyò, li vini sot andeyò. Lè li te vini an, m potko avè l. Tout lè li vini sot andeyò, m poko avè l. Konbyen tan ou panse li genyen avèk zam nan nan men l? Li pa gen anpil tan non, paske avan la. Konbyen tan? Konbyen tan? Paske avan, chak lè yo mèt, yo ba l 12 la, yo bat li, yo pran l, yo pran 12 kann li an. Konbyen tan? Tout sa w ap di la, tout sa w ap di la, se bagay ki pase nan entèvansyon.